Pep Aisyen, se nan bo te pou we ran yon. Jof nel mo is te pale negyo. Li te di, mesye, jona plage al pa bon pou peyi da Aiti, non. Mesye, chak wosh nou tire sou mwen. Msemb le wosh la mpa tire le sou nou. Se baske m vle Aiti chanje, oui. Wi. Pep Aisyen. Pou sa ka pase an konsey prezidentyel, e gari koni, pa gen bouch pou pale. Men bonan tou de ap batay, fok mwen zi ou yo gon sol misyon. E rete la, mbra l'ekspliko ki misyon sa. Sou pale ve pie ou, pita, pral pitris toujou. Apre sa ki te pase nan Washington, nan 79e Assemble General Nations Unie, Kote prezident Loula tap pale ansem avek gouvenman Haitien, e pi tou souet tou bouke les li volte de Lavalas te debake, yo te metel de yo ta kouche, prezident soti nan silans li. Medan mat mwansel se mesye, li di l pap chita ansem ak Lavalas, el pap jam chita ak Lavalas. Yo problem ki la, depi nan l ane 2000, le Lavalas tap fe koripsyon. Si se mwen menm ka ap di ou, ou ka pa kwe. Me gale shes ou mbrale eksplike ou, jan proverb kreol la di, jou moun pa chanm done kalbas. Se sou parol, sa mab di ou, biye vini. Bonjour, bonsoit tout moun ki jan ou ye. Ankan yon lot fwa mab di ou, mersi. Mersi paskou fèn konfians pou nou eforme ou, mersi pou fidelite ou ak pasyans ou, mersi paskou like, mersi paskou abone, mersi paskou pataje videyo a, sa fè nou plezi an pil. Anka yon lot fwa sou fek tobe sou chanel la, pa ezite aktive kloch notifikasyon pa ou la pou pa rate oken videyo zanmi yon fuko. Nou te ge chans prezante ou yon ti kont a ye. Kont sa ki sete, papa mge to apitit. Depi yon pa la, delot yo pa itil anye. Tro apyere chou. An nou pati krik krak pou nou vok kont nou genyen. Mwen gen tro aje, men mwen wè nan yon sel. Mwen gen tro aje, men mwen wè nan yon sel. Pa ezite kite eleman repons pou la kounyan men nan espas komantèr la. Sa ap fè nou plezi. Anpil anpil. Zom yon fouko ki debake la kayou pou yon lot edisyon spesyal. Me chèr kompatriot, jovenel Moïse te pale negyo. Me yo pat tade. Mene kou lev la lekol, se youn felishita se de nan peyi sa. Souvan nan la vi, pele ou tan pou belme ou, ou sezi we se maman ou ki pasek pran la dan. Me chè akou patriyot, gon batay nan peyi da iti, se pon ti batay ki pi ti titou. Me tout batay sa, makle ansama avek ou, gen yo group moun kap soufri, ki se populasyon Haitienne, go lot group kap rejoui, moun kap veye ki le pou yo debake nan peyi da Haiti, pou yo vin voler riches, pwiske moun ki ta suppose la, kap fe estiti syo mashe nan normal, kap kontrole chak bout teritwa peyi da Haiti, ap batay pou konen, Ki es kap dirije, ki es ki ge plis pouvoi, ki es ki ka di fese si fese la. Tout moun vle chef, me pi es moun pa vle prepozisyon solda pou amelyore kondisyon difisil sa. Medan matmozèl, zè mèsyè, mwen mè mwen mte dousa, se pa bouch kabrit mwen mgenye. Mè mwen, mwen di ou sa ankay ou lot fwa, mwen son ti moun ki leve nan gran lakou. Mwache, mwè, la jounè, takou la nouit. Mèm si m kouche sou kaban lakay, m m wè. M pa bezwen djou anè ankon. Depi lè konsey prezidentiyel sa te installè, m te di pep haisyen mare senti ou. M te di pep haisyen li pa prive louè nou paske se sou yon komplol montè. Komplol akont ki es li te fèt, se Guy Philippe ki debake, soti nan peyi les Etats-Unis nan prizon apre ambasade de Amerike nan peyi da Haiti te fin di, yon tranzisyon pa remplase yon lot tranzisyon, ge yon responsab bi ni nan peyi da Haiti te di, a rial apre te la jiska ske yo fe eleksyon, ge Filip pral leve chalea. Le ge Filip vinil deklare, 90 jou nou kapab chanje sityasyon sa ki gen la. Ge defason, Moun kap kontrol e sistem nan, yo kapab korespond an samak nou. Men nou men, swa nou kite yo pase sou fiel nou, ou bien nou pase sou fiel yo. Se de chwa liye. Menem matmozèlze, mesyè, lem zou komplot ki monte ya, paske a ryan an rite la, menm si piti desaline, tap fe manifestasyon, Sa pat leve plim sou do Ariel Henry, pwiske moi jen chal te toujou gen e ministè an do gouvenman Ariel Henry. Sa pat leve plim sou do le lavalas, paske yo te toujou gen ministè an do gouvenman Ariel Henry. Mem si yo tap plenye kesyon ensekiritè problem patati patata, mou pat santi gon mouvman kap fet vreman, paske... Arte ya, yo pren pos yo divize, me antwe yo, nan no chan motel, yo nan bay lot vizit, yo aranje yo pou yo deshe piye peyi da iti. Se ambaje nou tout kotej Ariel Henry, te gen plis pase 30 masjin tap defile rentre kay Aristide. Eske sak tap pase ya, te fe responsable aval asmal par apwa vek populasyon ak ap soufri nou pe pa isyen. E devine monte sou sen politik la, la pfe manifestation, rappele ou, apre ki krim ki fet nan peyi, ya pati politik sa monte, se apre asasina Jovenel Moïse. E sak fe pati politik ede, pral atire an pil moun, e, an pil la deyo se jen, ki ge kapasite, pa ge manti nan sa. Me rappele ou, faso, Claude Joseph te kon ap frape Abinader Jusk aske Abinader pral sanksyonel Fure nol Mem kote ansama vek gang lap sanksyonel Nan peyi da Haiti Li te semente Haiti Pap toune ti la kou deye la kay La Republik Dominikene Raple ou En te kroen nan li Pou nou avanse me chè ou kompatriot Claude Joseph sapo de l'Premier Ministre Prezident asasine E Li pra l'zou li mem, li pra pou l'mouri pou prezident Jovenel Moïse chwen jistis. Mm. Tout sa, se te parol pou fe moun dodo, pi yo te ka kampe pati politik yo. La se jounen jodi ya, ni Ede, ni Lavalas, ni PHTK, ni Petite de Saline, se 31-21 mem te nyen, kabri Tomaso mem plim, mem plima yi pep Aisyen. Ebyen me chan kompatriyot, E de te anonsè, l ap fè mobilizasyon pasifik pou chete Ariel Henry. Men la ki Filip debakè, par apou avèk deklarasyon ke l ap fè, fason l apouvrizyon populasyon an, nan ki komplon ke l pran pep haisyen. Nou pral sezi wè. Pendan Claude Joseph tap di ou manifestasyon pasifik pou chete Ariel, mwen mbok wè chanm wè gouvenman, tombé avec manifestation pacifique. Et Claude Joseph, comme ça, puisqu'elle était dans le mouvement 184 en 2004, frère bien-aimé, ce n'est pas mobilisation pacifique qui t'a jeté, Aristide. Pas de tête nous mentir là. Et pendant la la mobilisation pacifique, dans la radio, à la télévision, l'a présenté Ariel Henry comme homme de consensus. Om de wot kultur, ban kiltive konsal pa bremet an epil pa jons, ramase pa ket nil kite sa, tout se blofe fok kompare an yow frezise. Po nou avanse, papge transisyon nan transisyon, sak di ou yap fe manifestasyon pasifik, tout se blofe, Kame te done, yon regi fil li paret, blo, populasyon, revolisyon, mwoye chan chal di kep, mpap ki te misye vin okipete riyan, li flou pou lantran ba avant li, yon fason pou l dekababa sasine, li mwen saba vek ti Claude Joseph, men sa pa pase. Nan se jounen jodi ya, nou patan de mesye sa yo, fason yo tap kodase nan peyi da iti, sou Ariel Henry, pan se bagay la bon pou yo pe pa isye, kle. E eh bien, pou kontre ka regi fil li prese se, Monsieur si politicien Saio, yo arrangé yo, yo allé dans CARICOM, fait proposition la va la, la 5, Claude Joseph à la 7. OK? Et puis CARICOM dit 1 1, l'eau a manqué. Si n'a divisé le fois le café 3 il met 2 sous, il fait 9. Et puis il dit dégagez nous installez 9 présidents ça. Mnek yo aranje yo yo di, ebi apre chak se mwa, go prezident kap pase pou fet si kout nan tet peyi ya. Me sa ki te amonte ya, frese sa bieneme, se pa biye, lavalas biyan ak pey achete ka konsa. Jounen jodi ya mwa gen moun kap di m, lavalas pey achete, me pe se mwen vo le, se mwen yo mwen nan, yo ta aranje yo moto komplo sou do peyi da iti. Jodi ya le wap to de batay kap fet ant la primatur e... La prezidans, oui la primatur, se pe achete kak kontrole. Me. Le an tap monte se pete ya, se mem yo mem nan pa ka. Di sa bon sa pa bon, tout se mem yo mem nan pe pa isye. Ok? Emyen kounyan la, tout mani get sa yo, tout komplo sa yo te monte. Se sou do yo moun. Me, sa ki te fet la? Se pat lavan las ki te pren konsyans, se pat PHT ka ki te pren konsyans, se pat EDE ki te pren konsyans, ni bitit de salin. Mette ansama vek tout lot pati politik ki ge ansyen minis, ansyen palman te la dayo, ki te pren konsyans, ki te di, monsye, anishita la kaino pou n'fon bagay pou n'retire pe ya nan situasyon. Non. Son komplot moun te pe pa isyen par rapport ansama vek on lot ki debake, yo weke fason Lap menen batay li, model deklarasyon ke lap feyo, yo pa nan menm ling ansem avèk yo menm ki nan peyi ya, ki te deja nan gouvenman Jovenel Moïse, jiska asasina travesè, tombe nan Ariel Henry. Yo di ket, jan misye ap frape la, misye ap vin prebel la nan menm. Nou pap kakebe misye. Nou kapap toujou gen ti diferans, men mesye, an men tet ansan pou nou maron komplo pou nou touye misye, epi pou nou kontinye fe men bagay la sou populasyon an toujou. Bref. Prese sa bien eme, batay la komplike toujou, lor ale, sa gen yop fe jounen jodi ya nan peyi da iti. Jovenel Moïse te pale yo. Jovenel Moïse te di yo, Monsie, chak wosh nou voye sou mouen. M hm. pa tirel sou mou, m sanblel. Me, pe pa isyen, le wap gade litij ki genye, sav le kontrole, sav le kontrole, sav le selik pou chit ansam avèk les etranje, bon konkou fè foto kap fèt nan pe ya. Me, pabliye, tout moun sa yo yo di wap batay pou ki peyi, pou Haiti. Me la nan mm. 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 si la koupato pres kote yo ap vole, kote yo mm ap deshebye, pou peyi yo di yo ap travay, pou peyi yo di yo ap batay la, nanme yo tout ministerye, travou publik, sante, etc. Voye jo gade potay le Ogan. Sa se kek sitwayen kap pale, ye vide yo gade. Me potay le Ogan, freze se. Me eta et potay le Ogan. Konsey prezidentiyel nanjou pase yo deke se, e milyar de gout pou propte. Magali abitan panan la ri ankon, sureman la jan fini. Ou bien pou sa yo tapese, e, e fe travay prendevan, yo pa bali job la, e djan swazi kite sa. Me, me pou ki peyi yo ap batay la? Me pou sa yo tout ap batay, pou ke mou, se mwen menm pou l'internasyonal we, se mwen menm pou yo apre la goj, se mwenk pou ap pase lot, me peyi ya. De fwa, fre se se, te dembyen, kon nge defam, defam kap batay pou yon gason. Defam sa yo kap batay pou yon gason, wa. sa vle pou l pouve lot la se mwen menm ki ke kontrol neg la. Lot la batay pou ke se li menm ki ke kontrol neg la, yo pa ka antan yo. E pi neg la menm o bon slip, nou l pa ka jwen pou l met sou li. Se Haïti sa wè. Mè Haïti pe païsien. Politisyen batayè la. A kelke kilometre pale nasyonal. Pa louen dirijè yo kap kouri monte, kouri desan. Mare komplo yon sou do lot. Sa vle seli mèm ki pou devan, lot la vle seli ki pou devan tou nap goumen. Epi mè peyi nap batay pou li ya. Mè sa nou reprezentè ya. Okè? Okay? De fom yon batay pou negla. Yon ap mare komplo sou lot. Yon bliye fè manje pou gason an. Gaz ap touye negla ou pa pwadda... de... Yon di negla yon remen. Pa de yon di negla yon remen nan, negla ap chèchon pantalon pou l met sou li, li pa kajwen tout chifonè. Pa de yon yon di... Se mwen menm ki pou ge kontrol negla ou menm an kokon ratouye etc. Pendan lot la plave rad la l batay li metek loroks la dan nan rat negla oui. Wi. Li metek loroks man rat negla. Poul pouve negla manze ap gate rad li. Se sa politisyen yo fe. Se yon di lap foun bagay pou Haiti pou l pouve ke lot la pa Haiti lan yon se li menm ki ka fe. Li itilize geng pou l kraser pou l brize. E pi apre. Fwa konen. Haiti ou di wap batay pou li, lot la di wap batay pou li. Sa so, sam pou nou mette pou nou fe peyi avanse. Me pwene yon di wap foun bagay pozitif, lot la di map krasel pou yo pawel pase. Se mwen, mwen pou yo wè devanse nan, se mwen, kelke swa koto pase pou nou map site. Se mwen k mette Haiti nan nivou wak. même les a complot l'autre m'a maré nous pas 40 ans chaque veut laisser au même qui poubelle nous yo ne pas mettre ensemble à pour avancer et puis mes me, me intérêts, mais intérêt oui mais intérêt mais haïti mes pays mes peuple mes mais fatra mais moun mais de tout canal bouché et vous dès tout y aurait ma haïti son l'amour fatra, pas la veine ou belle patte. Il y a maladie quand même qui même beaucoup développée. Oui, ma, ma, ma ça. C'est l'eau sale qui a maladie. M'a hmm. ça. Ok. Merci. Hmm. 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 La goûte, Ouwe, ouwe fatrasa ouk fe pil yo la, se vini, yo vini ou, yo retire yo nan tru pe pa isye, epi yo mete yo borigol yo, okey? Le yo retire yo nan tru wa, yo mete yo borigol la, epi yo pa jam pase retire yo, epi ouwe zeb puse nan fatrayo. <laughs> Me poupe yi nan bata yi la, ou bon koshon? Me poupe yi nan bata yi la, ou bon rad do kalè? On lan mou fat. La. Mè pou sa nou yon ap ma rekomplo kont lot. Mè pou sa zot vle se li mèm ki pou pran frem. Lot la di se lik pou prezident. Yon vle waj etenelman. Lot la li mèm vle son ekselansman. Oui. Mè pou, mè, mè pe ya wè oui, pe pa yisi. Mè etal. Mè pou ki pe pou yi. Mta ponte. Nè frechman mta ponte. Fre se se bien eme. Mwen pitit mamam. Pou mta reprezentè peyi da iti. Pou mta non minister. E pi moun ka travay nan minister ya, espas kote map dirijou ya pou sal kon sa, sa ve di nou son fatra, nou son dlo santi, nou son mal propote. Ato pou peyi sa nap bata e pi gade fatra, gade salte, 3 gout dlo, pim pim tombe, tout pato prins geta inonde. Sa ve di la vi nou son rigol santi, sevel nou se fatra mesyeu. Kote moun sa ou bral pase pou bo sekurite pe pa isyen, ki te priye an brankantik, jovenel Moïse te pale yo. An pi moun bral di, sam genm si te nou jovenel kon sa, men tende. Jounen jodi ya, nap gade kom an gang, ap kraze komisari ya. Nap gade kom an gang, men chèr kompatriyot, menase, koupe, kanal, kap bayid lo, nan departement la tibonit, pou moun ou wouze la te. Jounen jodi an ap gadet, si moun kap soti l'ekol, epi pou l'bon plezir, genk nan ral le zame, epi l'videt si moun la te. Mè kounya la, an pa fe hipokrit. An foun ti bak, tou piti, se kan ki sot pase yo la. Pase ke, Moun yop gade situasyon jounen jodi ya. Se kom si son bagay ki fet du jour ou landmen. Se reten reten wak gang yopouse konsa. En, en. Gou moun ki pran san, ki pran tan, ki fabrike seman se la. I pran san, li pran tan, li metel nan sa chen. Li pran san, li pran tan, li plantey. pou mwenye di li sime divers gren, li fe pepiniye a pepa isyen. E pi apre sa, li distribuyel. Me kounya la, ou pa kadzim, ou pral det sui produy a soumache a, e pou kite piye yo kanpe. Ou pa kadzim tou, ou pral det sui piye yo, e pou kite laboratou a kap kreye yo a. Pepa isyen, ou e sa gang yo ap fe jounen jodi ya, sa pou kou chanm anye devan sa politisyen ou yo ap regle. Ki te m'explike ou. Nan epak Jovenel Moïse, oposisyon politik la, le SDP, le DIP, le VOB, moun ki te senti sa Jovenel Moïse tap fete deranje yo, paske map kli ansan ma vò, Haiti pa ge kourans 24 sou 24, zon metropoliten nan, Sentral Elektrika fwa pa inogire. Se, politisyen yo, se om da fe yo, paske Dimitri Vop di, e, eh, e, eh, li pa posib pou populasyon an ge kouran, e pi mwen menm pou mpa touche, fòm kontin ap touche nan blakaout la. Fòm kontin ap remase 12 milyon nan chak mwa. Si jovnel bay kouran, e bi la, mesye, nap vi nou an toui. Paske m tap manche di prezidant, mentè, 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 menm si isye pral fè gol la sou nou, se iti le zè e geng nan, e pi la gel nan peyi da iti pou fè dezod. Fò rapplo sa yo. Frè se sebyenè mè rapple ou SDP, oposisyon politik nan peyi d'Haïti, te bay vitè l'om ansam avèk l'an mwa sanjou kat blanche pou ma chefe fè kidnapin nan peyi d'Haïti. Sè te pou ki sa? Sè te pou prouve ak kominote eternasyonal. Sa, jounè jodi ak swadi san ka bon sekurite ya ke Jovenel Moïse pa kapap dirije. Li son prezident ki e populèr, li son prezidant ilegitime, li son prezidant ki pa kapab baline pot nou vle. Ebyen, pa bliye, pou ke gang nan te kapab al fek idnapin nan, folte jwen yo group moun nan klas politik la plus organizasyon do amoun, plus les oligak korompi, kometre do ne nou konen, politisyen o se tchoul, le ambasadou, emye ki sak pase, yo toujwen kouvet si ya freze se. Raple ou ki deklarasyon lits ki tel te fe, pe pa isyen, baga la te telman byen planife, baga yo te telman byen fet, gang yo te telman alez, gang yo te telman asyre, lo nan po koka bayar si ran sa, okey? Bo kote politisyen yo, yo te telman alez. Yo te dedouet nan yon selme. Ok? Litski tel layo kidnapè 17 misyonè yo nan moua septem pou louvri oktob nan l'anè 2020 e nan mèm anè yo asasine Jovenel Moïse. Litski tel eksplike ke Côté les personnes qui ont été kidnappées hier, sécurité, peuple haïtien. La parole n'est pas venue comme ça, non. Il en sécurité. Non, parce que quand on est pour chaque personne qui est là, un million de dollars à faire Un million de dollars, ça, il y a Ministère intérieur en même temps ministère. La justice qui représente pas l'idskitel djou kon sa kote moun yo ya, yo en sécurité. L'anmois sans joue pas de jam gang. mieux bien joue la phrase et bien-aimé. Et puisque l'amo sans joue affilié ensemble avec vite l'homme Vite l'om an de SDP e Fantom 509 pou kreye Fantom 509 l'an mwa san joute bay soldal. Finanse par enol dib, raple ou zeyan paske apre asasina jovenel, tout bas ganyo plis bas politikyo sou sel duri kap distribwe diri mongou. O vris yo freze se bien eme. Ebyen koun ya la pou nou avansi. Gepro mas yo te fe vite l'om. Ge promes yo te fe lan monsanjou apre asasina jovnel Moïse me ki sa wap beneficye. Travay sa yo wap fe ya men pou ki yes wap fe yo. E malgre kantite krim lan monsanjou tap fe nan la plen. Kraze boule, beneficye kouverti mediatik, radiozenit ayayay ay, man kebliye pati sa freze se. Men, kombye fwa te wek? Organizasyon Dwa Moun, pati politik RNDDH de Pia Esperance, te sotira pa pou denonsè salanmò sanjou ap fè nan komine kwa de Bougaineve. Se barbekyou selman te genk nan epok la, paske JPEP se te oposisyon pou krasè jovenel. Genève, yo di nou se PHTK, ou rap lòzè. Fon met bagay yo kote lte yè. Et rappelons vous qui raison qui te fait te virer contre barbecue comme ça Géroni, Timothée qui te descend contre barbecue, qui dit « espérance besoin ». Et c'est dans ce cas frère frères et sœurs, qu'il de toute façon, il y aura les corruptions, il y aura les rapports, il y aura de banque fait qu'on est déjà là déposer 5 millions de dollars chaque jour, etc. dans la banque. Les jovenels disent que la justice, etc. Mettez-moi un coup, ils disent reconnaître ne ça. Tandis que ces signants, si ils mettait tout ça c'était pour être capables de bien tous les jovenels. oui. OK Eh bien, là, ils e n'ont pas marché. Ils font pas fait un massacre qui relève massacre de la saline. Et eh puis, barbecue, C'est à partir de massacre de la saline, ça, sa, qu'ils prennent le fait mandat contre Jovenel Moïse, un président élu. yon prezidant lejitim, epi kon juj ki pran san li pran tan pou l fo manda metè de prezidant e se manda sa 7 juyè ki pral rentre kay jovnel Moïse ki pral asasinel pou tout bon. Me kote juj ki te manda sa li lalap vive nan peyi Kanada, oui? Wi? Me fòr kompran ke la boujouaz ite kouvril e non sèlman sa tou frez e sè bienemè, yon branche nan internasyonal la fek ouverti pou li la prez ta protejel. Fwa nou raple nou, sak fe nap viv situasyon sa la a jounen jodi ya, me mwa nou pa si pose kout. Vite la m eksplike pou kalite batay li temene bokote klas politik la evali a boplo don kato tout moun ki tapre lembre ya ban jovnel Moizyo. Ok? Mashin ni kon ap brote moun soti taba alen akafuwayo pou alfe manifestasyon. Li ge ekip li ki ando kotej la polis. Se nan te bay kom, la nan la plen fwese sebyen eme, 2000 uniform koud pou distribye. Tout sa se pou fe ki sa destabilize peyi ya, kras e brize par rapport ansama de proje Jovenel Moïse te genye. Nou kles sou sa. Pase se pa pou manti yo asasine Jovenel. Retire sa nan te tou. Si se pou manti yo tasasine Jovenel, depi se ne gite la tout ap mouri tou, fe respaw. Se paske lte vle foun bagay pou peyi d'Haïti. E jovenel Moïse te dil, soti 2017 pou tombe 2018, bagay la te tet an ban an mil, me 2019 li di, e, si m pa foun bagay, m ap pase mal, li chanje fizil de pol. E rapple ou, manifestasyon ki te kon ap fet, kot kop Petro Karib e fok prezident ale, se pa rapon seman vek desisyon ke la pran. Imagin nou pe pa isye ou se prezident, Et puis, vous pouvez avoir trois jours dans le palais, vous pouvez avoir un président pou 10 a -A pour 10 millions contre 4GA pour qu'il fasse 100 premiers jours comme président. C'est quoi l'histoire Jovenel Moïse et Emboko Prale, ils poussé l'autre manifestation, ils ont poussé l'autre lo comme la monte 70 millions. Après ça, il passe à 150 millions. Ils dit, oh, oh, ça va ça. Mais pour le passe à 150 millions, c'est 2019, ils a poussé l'autre pays Rappelez-vous, papa ici, yo ont poussé l'on 6-7 juillet 2018. Avant, oui. Paske negyo la gon la jan fok nan la ruya. Pou ki sa? Pou destabilize. Pou di, si gon prezident provizwa ki monte, la pi fasil pou n sinye kontra kajeya. Fok nou jete prezident. E pou wè le pep nan la ri, wè wè lalè, koupe wout, fè makak, jodi akotou, kote politisyen ou, yu ap bin pase. Ebyen kounya la, lè l pa sa 150 milyon jovenel di informal chache kek eksper nan dosye sa pou m konpren sa bagay la e. A la fin, Jovenel vin sinye kontra pou 407 milyon dola kontra katje an an peyi da iti pe pa isye. Etan diske yo te di prezidant, sinye l pou 10 milyon, tanda bien wè? Oui? Sinye l pou 10 milyon pou 100 premiye jou la, monsie le prezidant. O vrizye nou? Ebyen, la tout de zot sa yo fet freze se. Fak nou konen apre 5 an, apre 10 an, yo vin gen gro konsekans sou nou. Lè ke ou senater, kampen radio pou l'dzou konsa, vide l'ouil sou tèt mon, ki es ki pral vide l'ouil sou tèt mon nan? Se pa de semp sitwayen nou men chèr kompatriot. Me se de gang yo ap itilize, se moun yo ap amen an katye popile yo, pandan yo a di kempè de barikad se la vni, e pi ap bay lou la pou vide. E ki eski pral pase nan wout sa? Se moun yo a di yo ap defon, ka pepl a ye gare nan denye nivou. Ou pa ka di, wap, defon mou e pou ap vide lou wili sou tèt moun pou mouri. Ki mod de defon sa? E me chè wakou patriyot map kle ansan ma vò? 86 oube si na pral pil ouen toujou. De 1804 toube nan 1806 apre asasina. Jean-Jacques Dessalines pou mpi presi ansan ma vò. Rive jounen jodi a sistem nan pa fe go e fon. Li toujou itilize menm fomil la, el toujou ba li menm reziltat. Ou pa ka di wap defan ni pep? Ou pa ka di wap batay pou pep? Pou sa ki pi mal yo, pou sa ki nan kat siye popule yo. Epi sak pase me chè a kompatriyot tan demye, wap di vide lwil sou tetman pou tou ye ki yes. Moun kap levek pral chèche la vi, moun kap deson nan kwa bosal, moun kap deson ki pral epotay le ogan, ki pral travesse pou rentre nan sud la, pou al achete pou vinvan, se yo kap mouri. Lo fin tou ye yo ki so di, tout sakrive se sou kont prezident. Yon lat kampel dzou koupe wout. Ki es ki pral koupe wout la? Se pa sem sitwayo, nou pral koupe wout. Se gang wiyop angajek pou fel. Paske yo konen, si sep sitwayan paret woud, la koupe wout, la polis ka debake. Men si se geng nan kifel, li ge zam nan men, la polis ge zam li pap ka reziste. E pandan kout bal ap chante, wap tade nan radio zenit wap djou, populasyon wap defon tet li a man chet li e akwash. La polis ap tire yo kouri de el pou ta manti, se kout zam kap mare, se kout zam pou kout zam. Pendan yo ap fè sa, pendan yo ap destabilize la polis, pendan yo ap kreye fantom 691 dan la polis nasyonal, epi la pres li mèm ap fèl machè pou yo. Fòk nou te rive nan kafou sa jounen jodi ya. Fòk nou te kone len fin kras e boutè la, nou pral machè sou zingleyan. Se ambajè nou tout pep haisyen, nou te tande jounalist nan zèni tabdi. Mwen kapab fèn jwen zam. Mwen kapap fè nou jwen bal. Mwen kapap fè nou jwen lajan. Poun fout vaka bon bal. Mache sou komisariya. Jodi ale gen ap kraze komisariya. Mwen ap semente kris boulit. Mwen pe pa yisyen sa pa etonem. Paske si lè m plantè yon grenjou mou. Li pousse l fèl yon ni bom detwajou mou. Ebyen. Eh Lèm plante kalbas, li pa kaboum joumou. Se gren sa mpan lante a, se, se sa pou lbam. Ok, nou kles ou sa. E mi, nou pa kashi tan pran sa nou pou n'plante ensekirite, e pi nap tan la stabilite ki konten bral jen bagay kon sa. E se la map di ou pep haisyen, sa gang yo ap fe jounen jodi a, politisyen yo pi red, e pa panse n'kapab rezout problem, ensekirite ki la, sa n'pa... Pasè mè pran politisyen nou yo. E pwè miè moun nou supose atake, se lè politisyen, paske la sekurite li psikolojik d'abor. Lè kon politisyen ki kampe ki dzou kon sa. Koupe out. A vre? Ki eskap koupe out la? Gèm? Lè Steven Benoit di ou, apre tel dat si jòvnel Moïse pa ki tepe ya. Sak prel pasen m pa responsab se sou kont li. Sa sa vle di. Le negla kampel zou, kou jovne la le, e sekurite kidnapin nap finin net. Sa sa vle di. E gang yo zou, mi a kias yote afilye pou fe kidnapin, yote bayo kat blanche pou fe de zon la. E tout bagay ke le devan nou, minister ete rye. Moun ki nan tet li lit skitel di ou, vite l'om ki kidnapè, ansam avèk l'amò sanjou, moun yo pa, on kote kom si ki gen problem, yo an sekurite. Komprende sa? E raple ou, negyo ge te gen misyon pou mette vite l'om, magistra kom un tabar, apre asasina jovenel. Se promes sa yo te fel. Oui, se promes sa yo te fel. E travay ou wè la fè jounen jodi, se salte kon fè sou jovenel Moïse pou la klas politik. <laughs> Koun yal la, tou ye gang yo kit Andre Michel. Gampil moun ki pap kap ale kon sa, non? Paske, se Andre Michel ki bay ou manje. Me fò kon e, Andre Michel kap ba bon manje ya, se palik travay ki fè kob la, se volel ap volel nan l'Etat, se la ajan wanko. Se la jok la pou fè developman, li pral, li vol el pou regla fè pal. Fa komprenn kwa? Mèdam matmozèl zè mèsyè, Erik Jean-Baptiste sak fèl mouri, pa la vèm. Sak fèl Jean-Baptiste mouri, jounè jò di ya, le wè gang nan. Tade bie wè? Wi? Le wè gang nan. ap kraze l'ekol, lap fon l'ekol, rapplon ki misyon neg opozisyon te bali. Sa vek detou zoreyman yon maten an premier okasyon mtap tende, pa dem brale l'ekol, yon politisyen rele li di, paran yo, maken nou pitik yo anba plapye yo, pouk fe ki sa? Pouk fe ki sa li di maken nou anba plapye la? Se baske lge groub negame, lap di al tire tel kote touye, epi di se prezident ki voye touye moun sayo. Prezident ap masakre pepla, yo mache touye epi yo dou se prezident. Jodi ya, jo vnen lmo ispa la, bam nou vel nou. Sak fe pak a ge stabilite, sak fe pe ya pak a douz pou tout a isye, pou ki sa nap kouri konsa palavem. Jodi alè geng nan debake nan l'ekol litouye Geng nan suppose jouen santos li Me fon pase pren klas politik la Fon pren politisyen yo tou Fon bay sa yo sayo merite Paske geng yo kap fe model zak malonet sayo Se politisyen yo ki antrene yo E me chèr compatriot 1994 Anderson Piba 86-94-2004 Se mèm sa ka pou repete la ankon an 2024. Pa gan yè ki chanje. Klas politik la ansem avèk sistem oliga korompu plis blan volè yo. Yo toujou itilize yo sel fomil paske yo bay mèm reziltat. Lo di par an makè non pitit li an ba plapyèl se paske ou pral mache fizye yo. Ou pral voye moun fizye yo. Elè ou fin tire moun sa, ou mè mwap fin fwa baraje, wèy, prezident ou yè pitit mwen? Ki kote prezident ou yè pitit? Moun ki te di ma ke lan, nou lan ba plap yè la. Sak fo pa ma chal pren, se lik manje pitit wè, pou fe kapital politik li. E jounè jò di an nan piye verite ya, pou kantite moun yò manje pou nou. Pan nou tenan la ou tapre lan mwen, fok prezident ale, pa se pitit ou mouri, nan yè sekirite nan dis nan dat, jò di an nan piye verite ya, jò vnen nan piye mantil li menm kote l kouche ya. En tro li vte sou l'estomak li kap peze l. Peti tro ak mou yon wè pou ki sa. Se sakrifis ou fon sa mavel pou politisyen sa yo wè. Komprende bie? Lo senatek an pe nan radyol djou kon sa. Yo trenè kadav prezident. Li konè rive trenè kadav prezident pa wè si fasil. Nan tèt populasyon pou l'fourel. pou l motre ke prezident sa se pigwa kriminel ki te kapab egziste nan listwa peyi da iti, li komanse asasine moun. Ponen lap asasine moun epi lap asasine karakter prezident, travay lap mache nan opinyon piblik la, travay lap mache nan la pres 24 sou 24, kelke swa bouton ouvi re nan radyo nan peyi da iti, se deyon sel moun yap palo de chovnel mou iski pa bon fok la le. Ebi, gon kantite kidnapin pou yo fe, pou yo prouvo ke l pa bon. Gon kantite moun pou yo touye, pou yo prouvo ke moun sa pa kapab. Gon kantite krim pou yo fe nan peya pou yo djou, ebi fok moun sa ale. Li pa karet la, li se pi go kriminel, li se pi go asasen. Tadiske se yo menm ki chitak biye planifiye afe yo ankon. Ok? Yo biye planifiye tout afe yo. Jodi ya, bom reziltan nou. ouvri zyo pou kompran. Ouvri zyo pou kompran ke ou supose pa sepren politisyen yo. Mè rappelem avan Erik Jean-Baptiste mounri. Erik Jean-Baptiste te soti nou reynyon ansem avèk politisyen yo. Li mèm li djou li pa nan negosyasyon ansem avèk kesyon gang. Neg yo aparenje yo antre yo

Nous avons continué pour avancer pour faire l'élection. Après, on a regardé comment nous sommes capables de retrouver un pilote encore à 5 ans. Mais Eric Jebattiste dit, moi-même, je ba ne fais pas ça. Il faut que les gens qui font gagner dans pays et que les gens qui font gagner à sa patte dans le pays. T'as bien, oui Ça, Eric dit. Eric ne peut pas arriver dans la question, confession, et puis pardonner, il ne peut pas arriver dans le parti. Neg yo aranje yo, yo kreye gang ti makak, yo fe gang nan manje Erik Jobatis. E le yo fin manje Erik Jobatis nan esekirite yo a. anko, yo fin fe ya. Ou ap gade bouchma nan maniga sou kadaver Erik Jobatis kap ram ram kap manje tak ou mok pa kite bien. Ok? Le gi Filip vini, gi Filipi men mi djou konsa. Quitte n'est-ce qu'elle pétro-caribé, l'argent pétrocaribé, quitte l'argent coopératif, etc. Quitte... Il y a des gens qui ont kidnappé bay gens, viennent vérité, et puis pour nous réconcilier le pays, pour nous faire l'autre bagaille, pour nous rebalancer le pays sur l'autre constitution. Et je ne pas je ne pas trivé dans le OK Il y a tout. Donc, Philippe même a demandé pour pa venir parler la vérité, ma caché d'où c'est pas soi où t'a fait le tourné. Nous clés sous ça. Quel que soit problème, ou te eu un cas de Bon, quand même, ils disent... an foun lot bagay par rapport avèk sa kap fèt nan peyi d'Haïti, 94-2004, et 2024 la li preske re-repetè an kon pe païsye, se sou wout yoye. Tout sa se pou m fè ou kompran, batay wak gè la, se pon ti batay ki piti. E batay la, se populasyon wak ap soufri plus, e mèm sou tan de de chen sa ywa batay, chen se pet ansama fèk chen gouvernement, pa se... tout dès ces déchèques maré dans même la cour la cour ambassade nucléaire sous ça pendant eux même y a qui est-ce qui pourrait bien bénéficier ça qui passé dans pays d'Haïti et les étrangers parce que si mettre la cour à la bataille youna Claude pas qu'à entendre depuis c'est ça gain en dans caï là pendant que ça eux même il a passé sous côté il a levé Jean Prof créole a dit cabrit gardez je mettre avant l'entrée Si lwa chen yo, se pa la kouwa yo ap veye pou tout bon, men se batay yo ap batay antre yo, kabri tap pas antren dan, lfe sal vle, epi se le, bou, le ou fin pase, jan pou vep kreyo la di, nan rele feme bari, amel geta fin manjel, geta fin bote, li bote net la li. Men chan kon batriyot, son batay kap fet pou kone, ki es kap pa, paret pi bel, se pete vlese li men ki pou ap komande, garikoni li men semente, Li pap pase an ba san le pou liye. Fal montre se li ge plis kontak. Se li mem ki blan an peyi da iti. Nap batay nap tire flech, epi plus moun ap mouri. Me fwa kompren tou, batay sa kap fet la, gon rezon freze se. E yon nan rezon ki fwo we batay sa ap fet la, se pou ne gyo kapap fe plus tan, pase tout an tan gen, Kèsyon e sekurite nan peyi da iti, la pran plus tan pou genye eleksyon. E ki yes ki pral fè eleksyon anka? Se men moun ki patisipe nan touye prezident. Se men moun ki tap destabilize peyi pou yo ka tombe nan tranzisyon. Tak tranzisyon an pi long, li pi bon pou yo. Yo pap fè okene fò, se sak fè mdou. Pou rezout problem e sekurite ya, se pa selman le gang fon pase pran le zoligak e le politisyen. E pa bliye tou, pwene foske nyan an peyi da itil papre glanye, mwede msou ki baz yo te chwa azil pou ki sa yo te vinansama avet, eske pat goun fayde ou ki te byen definik di, me ki konten brale, me ki model operasyon ki nap fe. Ebi, me chèr compatriot, kom nouvel, Kite m kase metnan bol ou, le koze son bokou dan la republik. <laughs> le m djou yo bokou a yo bokou, kite m ekspliko yo koze a. Genye Leslie Voltaire. Leslie Voltaire, me chè ou kompatriot, e genye tou sekretè general Organizasyon des Etats-Unis, OEA. Ki pale, okè? Okay? Jounen jodi ya nou konen, pep Haitien, se la valas ki nan tet konsey prezidentiyel la. Sa yap fe? Yap mande pou transforme misyon multinasyonal la an misyon onizyen. Ok? Pas se map klayan se ma vor, ponen bagay la konsey, genen bagay yap difisil pou pren an peyi d'Haiti. Ok? Et tout an tan la prentan pou le chanje, nan yap fe plis tan nan yon sekirite apou yap voley. Ah oui, il y a fait plus de temps là pour continuer à voler mes chers compatriotes parce que transition a bon yop. Yop la transition est bon pour eux. Il y a des millions et puis rapide Et ça fait que nous sommes bottes pour nous faire sous classe politique là. Depuis qu'on fait une botte sous classe politique là, peuple, Pays-Bas, on pas cassé gang Clé. On pas cassé le gang là. Clé dans le pays d'Haïti. Parce que depuis passer au faire fait une botte là sous... Klas politik la, wap rive sou oligak la rapid. E gang nan, wap bezon fan pil e fon pou pran. Pase gang nan pa voyaje, e non selman sa tou, se pa li menm ki importe zam nan. Lap fasil pou nou met kontrol sou li. Lan pre-exemple departement la Tibonit, populasyon pa sisman lan CSOS, pwiske bandi kran grifi w menase de twi, baraj kano, ka kap deservi tout vali ya. Me pabliye, pou karavan chanjman pat biye chita nan depatman la tibonit ou pa rapplo sa politisyen te fonseman vek om da fe nan peyi da iti kapen pote diri se gang yo te mobilize, se gang yo te mete gang sa ou pou fe ki sa pranpeche moun plante pou boule materyel pou fe de zon ne koko rat san ras fomi yu yu la tortu yu explike sa si nou ka kontinye kwa nan pa wali yu yu nou ka kwa gang nan tou yu se men moun yu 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 Ils n'ont pas fait plus de classe l'école que l'autre, mais l'action n'est pas différente, et c'est l'action qui compte dans tout le bagage qu'ils peuvent ici. OK Eh bien, si Kounia, elle utilisé l'autre là pour faire des autres, pour empêcher qu'ils ensemble avec un projet qui est bon pour le pays, sous prétexte qu'il si fait politiquement la pétaine, ni ne pas aller Haïti là parce que les plan c'est toujours le même bagay qui ont prépété dans le pays d'Haïti. Eh bien, Kounia, là, Éliminer gang, mais puis quitter, monsieur, c'est laver, monsieur. C'est se prendre la robe, parce que c'est l'ICRIEL. Et mes chers compatriotes, on a ce qui a passé dans le pays d'Haïti, là, si tout question phénomène insécurité, sécurité, il faut lever premier responsabilité, mettez le sous-dos député, sénateur, ancien président, ministre, etc. C'est eux même pour le premier responsable. Dirigeant dans le pays d'Haïti, pendant il ont fait des ordres, il ont douxé pas moi-même. Même j'en somme avec CPT, cherché cherche Gariconi, sous 200 citoyens qui étaient dans le pays d'Haïti, connaît la situation. On ne prend pas exemple Luc Mandel, qui a la capacité de faire des choses. les gars, il a déjà séparé. Il a choisi. Il a choisi Gariconi qui fait 12 ans, qui pas dans le pays d'Haïti, qui fait jobs job en Haïti, pas intéressé. Je ne dis pas, il Gary a pas qui empêchait CPT de fonctionner. Menti, tout ce volet. C'est prétexte Ça fait un peu régler. C'est tout pour le football qui est pas ici. Clair. C'est dès que l'on va qu'on va qu'on va ensemble avec Haïti. Monsieur, j'ai une mission pour finir ensemble avec Haïti. Si nous ne l'a pas fait, on va disparaître à toute boutique. On va créer ensemble avec nous. C'est où que tu vas cherché? Si qu'on a choisi, c'est parce qu'elle y a un intérêt. Je dis à ce qui est gâté pas à venir dire que c'est qui a péché ici. révoque tes intérêts est s'il ne va pas réussir. Tu as dégagé nous. Si ce n'est bon, si pas de population qui a été choisie, ce pas la population c'est dans la chambre d'hôtel, des téléphones, des laptops, nous sommes restés sous Zoom, nous la marée complot sous deux pays. Je dis à nous, nous mettez les armes, fisez ça ne va pas garder les païens ici. Si nous ne parlons pas de pays-là, et bien toujours parce que nous ne sommes jamais nous sommes vivants dans le volet. C'est clair. Nous ne sommes pas païens, ce n'est pas une blague. Ok sous ta sous sous te sous toute l'autre, c'est parce qu'on est capable de faire travail. Premier responsable, c'est ou même Ou pas des de ou vous ne ou faire ou vous mettre sous la tête des parents qui ne pas responsabilité. Si le cap fait des autres, sous gon façon te kopé, sous te dit, mais pour faire ce qu'il l'cap fait, c'est parce que gon laissé aller, c'est parce que même les ou lage n'ont l'autre côté, ou ap font corruption de l'autre côté, qu'il faut pas si veille t'y ou occuper non autres bagailles. Ou baguer capacité pour chita pour apprendre, pour lever. J'avais le supposé lever la gueule en côté Il n'y a pas fait parler pour moi. fait corruption, parle. Après ça, pas venir accuser. Mes amis, quand elle prend des ça Mes amis, quand elle... Non, ce n'est pas quand elle me prend. Quand elle me prend. Quand elle me Moi, elle Mauvais amis il fait. Oui, amis mis l'influence côté les Quand on est qu'il faut quitter, mauvais amis il a influence Manti, responsabilite a wapre tire sou do pou kompren, pou fe moun kompren pardon ke se pa ou men. Ou men mou se bon moun se timoun not pa bon. Ouwi, ou fe timoun ou pa fe sentiman, le vre? <laughs> ou, ou fe timoun ou? ou pa fe sentiman? Jol fe gen mouve sentiman. Jol fe reme manjate. Jol fe gen sentiman pie pou la. Jol fe gen sentiman chemanjate san di mesia. Kote le chon ni? Paske ou pa te pren responsabilite ou. Paske ou te gen kapasite pou fe sentiman ti moun nan. Monte nou lot bagay ou tap vole ou tap fe koribisyon. Bliye sou kon ti moun bou leve. Je di ya se pete pou kol apre glon bagay. Ebi, eh la primati pou kol apre glon lot bagay. Koun ya nou pral dim, se blan ouk fe se se blan ouk fe se la. Paske ou pa pren responsabilite ou ki fe blan kanan mi tan. Ou pa kage ti moun ou. Et puis Kouignala, pour le plus respecter son voisin avec lui-même. Gros problème. Ou son parent qui irresponsable. Avant, on me dit, il reconnais si bien que je connais sur l'autre malade, sur l'autre vacabeau, oui. Mais premier responsable dans la situation, cest les conseils présidentiels. Et même sous le temps des tiches répétables fait concernant la presse, etc. Ils entendent leur papa ici pour déchirer les pays, pour vendre les pays. Ils entendent pour s'y insérer sur nos pays, vous yo entendez pour yo faire tout fait toutes ces malhonnête. y a pour y pour que force qu'il a capable de changer l'ipapré glanier réglé. y a là posé aux questions qui ça ne fait pas qu'à régler pour qui ça nous dessine quand tes capacités parce que les quand on a une situation difficile, difficile faut qu'à décrit situation pour dire, mais qui ça a besoin pour qui ça se sente choisi ait une cabaye population explication nap kontinye met apse sou klou, ban blok sou paye, ka le chope payisyen. Ayayay, ki bon moun tiyo. Mèdam mat mwansèle se mèsyè, koze yo telman apil, e yo devan jenou, saf ke nou refize lave jenou pou nou kompran. E komon te ka kompran, ton dat popylasyon ap lanse SOS, se ka moun gantye, gresye, akaye, Sud, la tibonit. Gouvenman ba jom dade. Me, servis entelijan stan telman efikas. Yo getan jwen, moun, kat ma rekomplo pou touye premier minis. Okon pou ki sa ovina vek deklarasyon sa yo, se pou kapab kontrole opinyon an. Pendon me mwap pale de kesyon asasina et cetera, de kesyon esekirite, pi yo ap kouper a chamba. Le otap vole e. L'ajan, lè yon separe l'ajan intelijans la yon pale, non yon pa pale, non yon regle entre, yon afe yon tre yon. Gen problem, non pa gen problem. Lè tro akon se prezident apre antre nan BNC po al pre 4.000.000 dola yon te pale, se tan den vin tan de skandal la pet apre, lè bagay la krasi yon. Pe pa yon se komprenke tout se yon, tout se men, yon yon menm nan. Bon, an palan de komina ka yon, bon sitwa yon la mwen ka plen yon. Se ka mesye oye oye awi, izola ka plen yon. La, yon, la, yon. Ou hi ale ki lèl pa kon yon kote moun lakay li, ye bon, moun vreman sori pou moun lakay yo. Men m rap lò, ten nan manifestasyon 24 sou 24, nan peryode Jovenel Moïse, pe y apan bon bon. Jovenel ki vò etire et sou yo, ale we, on se jan, mwen se tout sa k tap fèt, se piti Dimitri Vop, rase don kato man jèd poupou, obren vreze se bien eme, tout sa k tap pase se te Jovenel. Kanaval ta fèt, nou kanaval pa ka fèt pa se Esekirite kidnapin Le a riel lavi, nge plis esekirite plis kidnapin Nou a izola nan tèt chan Kota atis yo, bom nouvel yo Haiti bon koun ya <laughs> Nou tout apè yo, wame okipè nou Nou tout net, tout, moun net <laughs> Ese mèk poupè pou Haiti bon ma pè Tout moun net apè A, a okipò, yo aprive sou De pou te fè mal, yo aprive sou Ou te krasè, yo aprive sou <laughs> Mbakoun ki yes Mèm konè yo aprive sou kan mèm. Kwa ka plè nou, gason? Pase nou nan pouvra, nou pasen, nan biye pase, nan zangin nou nan apdeche biye. A vre, jere koze nou, se nou mèm ki tap finanse gang, se nou mèm ki tap mote de san, lage, epi yo lage, epi yo jojo, mè kote nou jounen joudiya. Mba, wè manifestasyon sa, ave dil bon pou nou, nou nan biye chanjou a yi ya. Sonje, sa kap fèt jounen joudiya, gang kap fè ray, se zev nou, se san te motre yo fè. Pou ke nou mèm nou kapab biye pase nan l'Etat, Nou di yo kraze fe kidnapin, ba yo kat blanche, nou te fon selan sa mak yo, ba yo kat blanche pou yo fe dezod. Emi, si nou pa respekte promes tounya, yo kontin ap fe dezod, epi nou menm nan letan ap volè. Epi nou prepose sa, ma... sa fe nou malman, titi mesye nou tout se koke, nou tout se blofe, <laughs> ala trakan. Pese se, -se biene me fok mwen di ou sekrete general organizasyon de etat. Amerike OEA deklare ki organizasyon lab dirija renouve le soutien li, ma kon kikou le soutien, ba gouvenman enteri mer Haitia. Nayon mesaj li pibliye sou X, Louis Almagro, indike, nayon konversasyon telefonik li tege ansama vek minis afen etranger, Dominique Dupuis, pou l fel pa de soutien li, al ma go, invite kominote internasyonal la, ranje kol bakote otorite ayisyen yo, pou kapab ede yo, asyre gouvenansa, e ran kodisyon sekirite a nesesen, pou kapab ge eleksyon eten, li kondane egalman violans gang yon apayi da iti, e li estime kominote internasyonal la, dwe, metel bakote pep ayisyen, pou ke yo kapab trase ekzamp, kon moun sa yo kap fè zak violans sou popilasyon. Epi loun fwè se sè bienemè, nou rappele nou gwo asemble ki te genyen nanasyons uni, nan mwa ki sot pas yo la, 79e asemble general, le vol tèt al frapè port pandan ke gari koni tap pale ansam avek prezident lou la, epi yo te trenel ta koutou tous la gel deyo di al chache koutou gratè gason. Ebyen, mèdam, mèdam, mwazèl, se mèsyè, e nan e, na yon atik ki publiye, ki te mè eksplike ou, les livoltey ou te interdi asiste a renkont an delegasyon brésilian ya isye nan Anouyok, se paske prezidant Loulapad vele. Se sa yon sitwaye ki rele Rikado revele nan yon atik ki bibliye nan kolon Nouvelis. se lò diplomat brésilien ex-reprezentant OEA nan peyi d'Haïti. Lou la ki te gen komportman sa ansanm avèk reprezentant la valas la, te gen divers diverjans depi yon bel boutan at lou la e la valas ki remonte konflik janbetran Aristide nan peyi d'Haïti. <laughs> Yaa! Yeah! Ricardo fè konè, se pa selman lou la an tanke prezid da Brezil ki gen problem anseman vek la valas. Men se tout kosh Amerik latin nan ki pa vle wè lè la valas nan peyi da iti. Divejan sa yo yo enkonciliyab le E rappele ou te genyen Gérald Pierre de OPL. E se nan mouman sa ou pe pa isye? Divos la. Te monte. Apre eleksyon ki te chaje ansam avek Ford an me nan l'anè 2000. Ou e rappele ou eleksyon te fète, eleksyon pa de bon, zin pète, ya i chache Gifilip koup zam mare, le koup zam fit bar, yo di Gifilip se ou pou mouri. E pi sot an di an rey nyo al fèt nan ambasad, yo vi nan seman avè ko probye bi dis, made in USA, yo touj ap importe. O moun ak ap rive, mèm Aisyen ap importe. Non, pa breta Aisyen natif natal non, mèm di nou sa an kon. Lèm zwa Aisyen importe, pa moun kom si gye viza, ki gye rezidans ki va aje, non. Ameriken kap Aisyen, oui. Ameriken. Osan nou lè kap Aisyen. Ay, se nou pa batay pou nye chanje sityasyon, an. Laka la vin pi santi kri nan men nou. Antre tan, la polis nasyonal di li men, la poti nye fe kout balou. Mm -hmm. Nap tan se tan zantan wè la polis nasyonal la gonti not deyo. La polis <laughs> gen, gen plis lank afey ke zam. <laughs> ge kakouj pou wè li mi. An <laughs> mwen! Son peyi ki vivra vera, ki mounra kakara. Mè mm -hmm. chèr ko patriot, bienveni nan, e solit nou pou jounen jouti. Mwen! Ak pase la, bagay ki di, leman moun debake, ou fin fè ti koup ou fin bel, epi di lap gratè potèt, wè mèm sa mbran. Oh, son ti vakans, ti moun nan deside, fon ti krekok, ou fason nan tèt li, gen moun nan debake, di sa sa e la, kalè tèt la, kou nyagade wap kriye, chita, chita, ap fè krekok. Kono jwen stil sa, kalè, kalè. <laughs> non pa, oh, oh, le noua, ah, mwa, ah. ha, ha. Be, sa ki yon ti jan paret bizar. Gen ti hipok... hipokrizi nan bagay la mbien ekspliko. Asen nan peyi da iti koti, yo deyo pa pet pantalon, pantalon se bagay gason, satan. Defon, ma preflej si gelen se sel ma isek pal nan sien. Se tou le koti. Oh! Yo komplike l'evangil la nan menm. Ma ka kompon l'evangil la du tou. Kou yon revetazi nou e pantalon yo red. Fredi ya? Fredi ya? An kouke. Okay. An franskansan so yo red. Son la djezi ou kwa zè? Ou konvert si nan la djezi franse ya? Wan volè. Bo sak mi grav lan kò? Mwen man kle ansan ma avò ou kesyon gèdè. Wajan mbe bay sa. Bo mwen mwen moun al asiste. Barajè di nou sa. Ouwi, leve l'eglis. Mkou mwem l'eglis mwen. <laughs> mwen fò kompren bagay yo. Men, nan lot pe yo se gado gade. Ogade. Le 31 oktob bral rive. Yo abye timoun yo. Ouwi, Halloween. <laughs> nan ka e la gejou mou yo dekore. <laughs> nan jte dekor. Nou pa vle pitit nou paret indiferent par rapport ansanm avèk lot nasyon. Nou dekore, lekol la dekore. He? Eh? Ou makiye ti moun nou degize le pou vre. E, e pa toujou mèm, gè de ya? <laughs> Halloween? Ha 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 ha! Ha! Yon la tou la kaboul avèk a ite. Fano sispon? Nan pa bran apresye san genye? Nap foun bagay nou pa ba men moun koni signifikasyon. Ok? Gede bagay kap pase nan peyi d'Haïti, nou trete yo kom bagay djab men. Le Amerik ap fè Thanksgiving, men gosè d'indou sou tablo. Kon sa, sa vle di? Ou kon yon kote le sotansan mak tradisyon sa? Wap jete tout pa we, wap adopte pa la, wap fel mwa. Bon, wap pi bie bouk anen dind la men, mi pi bie kuit, pi bie prepare bon ti epis, spicy mwa. Abre ah! sa pou bwe bon ti jude el, abre? Men debyo dout chaka, tè tou chou. A pkite kouken. <laughs> Wè se se bien emè, an dravesse nou lot chapit, gen jantel Josephoui, wi, sak pase, e poche mobilizasyon, se pou ki dat. ... etranje, mm -hmm. ou peplak agouni e zèd. Mm -hmm. Jodi, ma pwonti tan tou biti. Ou po m'eksplike populasyon an jenekal. batay ki nan menen an tan konpozisyon se batay pou ou nan pou menen mwen vlo kompren sa se ba batay pou teknik nan tout peyi, toujou mwen ekip moun ki pren angajman pou defan peyi, pou defan pep, chak mas kiasyon angajman mwen mwen moun ki la ki senti la lez nan sa la biv la, la. fakon yon person ga lez e son moun ga lez ki toute militan politik, ou tel jounalist leve men ou monten mbou di mwa le se. Nda mwen me sa. Nda mwen me pou di nou di, mese, dame, nou menm ki nan pepla, nou toute nan pepla nou. Si yo di an, kondisyon maman nou, papa nou, pitit nou, nou menm napdi veske lakseptab. Da mè dame, nou di msa. Hmm. Ou goun, nou konan men ou, ou pakati, se mwenm pou di, pou nou koman, Bon, pot pa ou lou ki pa dakon men mi avon Pa ki te peson Ki te tenen pouvo Alte lop kote Pense pou ka ridikilize De moun kap defon Waw De moun kap defon Deme maton kondisyon pou mye zet pou ka vive Men jak tout moun Fok nou dakon jodi Nivou peyi adesan nan Nou pa katoleri Ok, dakon I fon nan nou la Jodi, debatman de yon wes la, sou ti kal kap fonksyonen. Moun ki viv de anseyman, pa ka. Kler, le kol va fonksyonen. Moun ki te kon trabay nan faktori, pa ka trabay. Moun kap fe madan sara, kap viv o joun le joun, pa ka viv. Pi fonan nou jodi ya, nou aje nou. Oh, nou panse moun bien. Nou panse, si jodi ya, pat gen opozisyon pluriyen la, ki ouais. te kampe, ou ap defan l'inakseptab, nou menm nou pat ap mande kote yo. Mm. Ou pat ap pose kesyon pou di kote, yon moun ka kap defan peyi ya. Mm. Ou panse, si pat gen opozisyon pluriyen la, jodi ya, kampe. Ayayay, ay, ay, sa te panse menm, denye man 17 oktob mwen, Nou pat vreman santi prezans opozisyon pluriel la, nan? Ki di, nou pat... Sete plus Guy Philippe ki te kembe aktualityen jusqu'a prezant. Asepte sa pre nou la, vitime la Republik Dominiken. Preman sou Parfait. lokay, lage yo ate, imilye yo. Ou pasou pa tapmante kote nou? Ou tapmante kote nou? E denjou diyan, nou doun nou la. Koumba ou fason pouvoi pa fasil. Kler, nou dak. Pouvoi gen kapasite pou lachite moun. pou vwa gen kapasite pou l domine nou paske l gen devan tout mwayen l etat. Nou men, nou gen avek nou, moun, moun ki koumbran, realzea, yes. moun kap viptimi yo, moun ki baka viv yo, moun kap kache mwen zek yo, se yo kliyantel nou, e yo blis. Yo tout gen dwa pou koreveye nan somay de mou yo, moun mm -hmm. pou garanti yapreveye nan somay de mou yo. Yes. Yapreveye mm -hmm. men, moun men nou reveye, pou n di nou, Nou pa ka aksepte. Nou nou deye nef moun ki bay tit yo nou lo kom prezident. E pi jo di an, sel l'hôpital kapitante fonksyonè nan kapital la, sel l'hôpital la pen. Ou mè mbè plouman la ki darè mè poudine ki koto pralè. Mwa konè nou, al nan moun, al bou itè. Lava ici est bienvenue dans Haïti, pays spécial. Alors, où vont les qui sont à l'étranger Oui, okay. non, va aller à l'étranger, elles vont à l'étranger, oui. Chili, pas à <laughs> Mais c'est quoi l'histoire Chili, c'est à l'étranger, mon papa. Grand-père, <laughs> <laughs> ah, il ne faut pas ici. Où vont les qui sont à l'étranger Oui, okay. non, elles vont à l'étranger, elles vont à l'étranger, oui. <laughs> A sa, a isye kon a Itiya kap fè aksyon, oui. Ou posè zè l'ot kote? E pa a isyen ki yo Zetasuni ni Kanada ni la Fransè. Sa, sa sa ka Itiya, oui, ki dò Chili pa l'itrogi. Se kom se l ka just level a lè la. Sa sa fè la repik Dominikè nap fè nou aksyon sa a tou, oui. Nou a un respè pou fè yi moun. E pi nou pap dèvlopè la kaj. Oh, Chili, moua. kouran, blotout bagan, net men san gen, epi kou nye al pa al etroje sali. Krabè nou? <laughs> An keter sa la boule pa fese, zetode. Mwen sou mersi paskot ap suvi avèk atasyon, mersi pou fidelite wak pasyansou, mwen pralè map kite ou nan bra pa pa bontje, paske se li menm sel ki kapab proteje ou bon la vi ak la sante. Bonjou, bonsoit tout moun nou, pamse Fouko, randevou kase, demè maten, sete. Mwen ramase paket mwen, koz abitan pa mize la vil, mpralè, Men, map kito nan bra papamonji, paske se li menm sel ki kapab proteji ou, ba ou la fi ak la sante. Bojoubo swa tout moun, nan proazi nan lot videyo. Ou revoar.